m di ou renmen m? Hein? Ou di ou renmen m? Te amo, mi amor. Sa di ou pa ka kite m. E pa sa l di non, blan. Li di li renmen w, e pa di l di l p ap kite w. Non, m di l sa deja, m di li renmen m. Wi, non, lè l di w te quiero mi amor. Oh, ok. Ah, blan, w ap resi pale panyòl jodi a. Te quiero mucho, mi amor. Te quiero mucho, mi amor. Mi amor? Ou vle mwen? Non, anpil, amor. Te quiero mucho, mi amor. Pa kont. Sa m vle di, sans kwa m vle di w. M gen kaye anglè wi, Medline. Se vre? Wi. M ap di w yon pawòl la, m antre nan, m antre, ou pa di bat, e pa di bat non, ou antre nan, ou antre nan Batum, anglè, Batum, Batum, Batum. Yeah, Batum, yeah. Ou byen di, blan. Anglè, Batum. Yeah. Ou di moun nan fè bak sou ou. Non, ou di moun nan pa dakò sou ou. Nan pa Batum, non. M di ou antre nan ou, e pa Batum m di w avè w, pale avè w la. Non, m pale pa Batum avè w. Ou antre nan Batum nan. Se Batum nan. Nan anglè, ou antre nan Batum nan. Ou deyò, ou deyò, ou rele moun nan. Vini sou ou. Nan anglè. Antre sou ou. Koulye a, ou di moun nan, ou di moun nan fè bak sou ou. M konprann toujou. Di moun nan fè bak sou, men kijan w di l pou l fè bak sou? M pa konn. M di l m pa konnen. Sandal la, bagay te nan pye w, bagay la nan, bagay ou mete nan pye w, m pa konn sa l ye nan anglè. Bagay ou mete nan pye w. Bagay ou mete nan pye w, m pa konnen sa l ye. Se sa l di. Konbyen ane w gen nan, konbyen ane w gen nan love? Mwen Destiny non, m pa konnen non. Ah, kòman w fè pa konnen an? M pa konnen. Pou kòman w fè m di w konbyen ane w gen New York, fò w ta bay konbyen nenpòt 7 kout djòb. Wi. Fò l ban m 7 kout djòb pou m di l. Kout djòb pou mwen. Oh, ou sa mwen ba w kout djòb sa a? Ou konnen w pa konnen an? Ah, koulye a, ou konnen fò m ba w kout djòb, ou pa konnen fò m ba w kout djòb tou? Ou kote w kouche a? Lele, kote w kouche a? Mwen menm, lakay mwen m kouche sou kabann mwen m kouche. Non, e pa nan kreyòl ou di l. E pa nan kreyòl ou di l. Ou pa pale pawòl, e pa nan kreyòl, e nan anglè ou di l. Ok, rete la. Rete la, e kòmè m pral mande 3 good job pou ou, paske mwen di fanatik yo, Odeline toujou kreye tan pou l pale a blan. Rete la, m pral kreye 3 good job pou ou. E m bezwen 3 good job pou Odeline, silvouplè. Epi aprè m fin mande 3 good job pou Odeline, m ap mande 3 good job pou Pastè Nathan. Pastè, kòman yo pwononse first name ou? Neven. Neven. Epi m di Nathan, wi. Talè m di moun yo e Nathan k ap vin chache m, wi. Neven. Neven, ok. M bezwen 3 good job pou Sè Odeline, epi aprè sa m ap pran 7 good job paske m fèt 7 mas pou Pastè Neven, ki fè tout efò, ki kite aktivite l la, li menm avèk madanm ni ki vin chache nou. So, n a gentan wè yo nan konsè la, m p ap moutre nou yo kounya. Wè, paske yo sot nan jèn, konprann? So, ok, sa nou gen 3 good job pou Odeline, paske Odeline toujou kreye tan pou l pale a blan. Minwi, li nan travay, wè, l ap pale a blan. Depi blan rele l, li pick up. Wè, sa se yon love, sa se good job makomè, good job. Li toujou kreye tan. Mwen, se mabout lè blan vin lakay mwen. Mabout, blan pa vle m dòmi, li pa vle madanm mwen dòmi, li pa vle timoun yo dòmi. Kounye a m pa ka di anyen paske Si mennaj li ba l tan, etanke frè l. E pa vre, pastè? Yes. Fò m ba l tan tou. Wi. M pa janm fè kòlè, m pa janm, paske m konn ap dòmi, epi m tande blan dèyè a, Cheri, cheri. Poko ale non, poko ale non. Kounye a m pa janm di anyen, ou konprann? Si mennaj li ba l tan mezanmi, fò frè l ka dakò. E se lè l lakay mwen l pale plis avèk Odeline paske lè l lakay li li menm, l ap enmède zòrèy manman m. Ou konprann? Manman m toujou fè ti plenyen, mwen m pa plenyen. Ou wè? So, kounye a mezanmi, m ap gade nan ekran la, paske madan pastè a trè fanatik chanèl la. E lè l rive, l pral gade kote n ap bay mari l 7 good job. Ok? N ap mete N pou pastè Neven. Wè? Ann ale, silvouplè, m bezwen 7 good job pou pastè Neven. Kòm nou te bay madan blan good job pou nou ka diferansye good job yo, n ap mete N. Ok? Mezanmi, pa fè m wont non. Ay, madan pastè a la wi. Pa fè m wont. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Ban m 7 good job pou pastè Neven ki kite aktivite l pou l vin pran nou la. Vwala, good job. Ok, mèsi. Sa fè 1. Ok. Wi, blan, lè l sou spikè, ou pa bezwen kite l. Wi, l sou spikè. Mèsi. Vwala, nou genyen 3. Yo bay pastè Neven good job a tout ti kè, ti flè. Wè. Ok, 4. 4, m rete 3 sèlman pou fè 7. M konnen sa fasil pou nou bay. Nou pa fè m wont la. Nan Alabama. M manke rete nan èpòt sa. Si pa pastè Neven la, m t ap ret nan èpòt la. Oh, nou t ap dòmi. Yo di m gon otèl anlè a. Nou t ap dòmi nan mòn nan. Wi. Ok, sa fè 5. Oh, e mòn? E nan tèt mòn nan ou ye la. Wow. Mòn nan ap desann. Sa fè 5, m rete 2. Genlè moun yo nan travay. Y ap travay. Depi yo nan travay, yo pa ka ekri. M konprann sa. Rete 2. M ap jwenn li, pas. Ok, rete youn. Wi, ok, yo di good job, pastor. Dènye a di good job, pastor. E, ok. Bon, pastè jwenn 9. Wi. Wi. Sèvant, m ap rele w talè, m ap kondwi la. Ou jwenn 10, pastè. Wi, wi. Mezanmi. Pastè jwenn 13. Gade mirak. Pastè jwenn 14. Ah bon. Te mande 7. Oh, pastè ap jwenn toujou, wi. Kounye a n ap jwenn good job. Wi. Epi nou di madanm ou mèsi tou. Paske si madanm ou pa t ba w lòd, ou pa t ap ka vini. Konprann? Konprann? So, nou di madanm ou mèsi. E, mezanmi, mèsi, mèsi. Nou pa bezwen bay good job ankò. Paske Pastè Nathan di nou mèsi. Pastè Neven. M mal di Nathan. Epi m te panse, m te di konsa, m ta pral pran pastè Gédéon. Pou m fè pastè Gédéon lwe machin nan lisans li, m di bon, si yon polis kanpe m, yo pa wè m gen lisans. Kounye a yo pral arete ni pastè Gédéon ni mwen. Non wi. M di m ta pral pran pastè Gédéon kote li a, m mennen l èpòt la pou l bay lisans li. M di bon, e si kounye a la, menm si w pa fè anyen epi polis la chwazi pou l rete machin sa. Epi yo di, sir, your license registration. M di, sir, I have no license. Ok, kòman w fè lwe machin nan? Epi yo pral chache pastè Gédéon kote li a. Ay, ay, ay. Toutes choses concourent au bien de ceux qui aiment Dieu. So, fò pastè Nathan te vin wè m avan tout moun. Wè, e sa wi, Bondye fè la. Paske si m te pran machin nan otèl la, m ta prale dirèk e jis nan demen nou ta pral wè. Wè, Bondye vle pou nou wè anvan tout moun. Wi. Seyè a granmoun. Li fè sa l vle. Lè l vle, jan l vle. Men w di mwen menm m pa ka, mwen menm si w ban m lòd pou m pa soti, ou pa ka ban m, m pa ka soti, ou menm m pa ka di w pa soti paske w pa ka soti pou kò w. Non. Kisa w panse m pral fè? M pa di sa. M pa di sa, cheri. E pa sa non. Kisa w di? Ou di si w pa ban m lòd pou m soti, m p ap ka soti, e sèl travay m ap pral travay. Wi. E mari w. Ok. Blan, ou pa ka pase sè a lòd pou l pa sòti. Fò l al achte. Ou pa ka di l pa sòti monchè. Blan twò di menn. Èske w te di a la? Non, ou pa ka pase l lòd pou l pa sòti. Ou di l pa manje. Tandiske si moun nan pa manje, l ap mouri. Wi, li pale dam nan gwo. Li di dam nan pa manje pou lè l vini pou l ka leve l lè l al Sendomeng. Men pa yon rezon pou di moun nan pa manje monchè blan. E ou menm w ap pede manje. Ou wè l ap ri. M pa manje, maten an m pa manje non. Non, ou pa manje paske ou poko jwenn manje. Manje manje w, m pa di w pa manje non. Ou pa manje, ou menm ki pa di w. M pa di w pa manje. M pa pale nan afon ankò, m pa pale nan, non, m pa pale nan afon ankò. Non, blan monchè. Non, ou di m piga manje ata mwa davri, lè mwa davri fini, m a manje. M pa di sa, m pa di sa, m pa di sa, manje kont ou. M pa di w pa manje, m pa pale nan afon, m pa pale nan afon ankò. Pa fè m nan di. Li p ap kite mwen Anyen mwen pa gen pou m genyen. Kite sou mwen m ap veye. Li p ap kite mwen veye. Se byen, se trè trè byen. Wi, l ap chante. Blan renmen chante pou Bondye. Fò yo envite m nan nòs la, wi. Wi, wi, fò nou vini. M pral manje gato. Wi, nan sa e New York, wi. Wi, New York? Wi, fiyansay ap fèt. Non, fiyansay ap fèt. Fiyansay ap fèt Sendomeng, nòs la New York. Blan, pa katetè ap soti, monchè. Non, ap soti. W ap ka danse. Non, w ap ka danse blan ak katetè a. Ou pral fè operasyon 7 fevriye oubyen 14 fevriye? La, m di ale la, m pa ka pipi pou kò m. Wi, w ap kapab. Dlo a ti, pou mwen, mwen 4 gode dlo m bwè. M bwè 4 gode dlo a. Wi, bagay la kenbe m la. M pa ka pipi. Ban m yon gwo gode, m pipi, m pa ka pipi. Wi, mwen ke mouri. Mwen ke mouri. Sa ke m pa ka ale nan sèkèy la. Paske madanm lan bezwen w. Bagay sa tiye moun, bagay sa tiye moun tou wi. E pa kowona, e pa kowona an sèl non. E pa kowona an sèl non. Bagay sa tiye moun tou wi. E mwen di w li. Moun nan mandi, moun nan mandi, moun ti ale legliz, moun nan mouri. Sa l di a e blan. Kounye a l ap ba w levanjil wi. Vle di tout moun ap mouri blan. Men sa k enpòtan depi w mouri nan Jezi w bon. Chante sa. Oh, blan, ki moun w ap voye ale la? Wè. Chante sa. Chante sa. Ki moun w ap voye ale la, blan? Chante sa. Tèt mwen. Tèt mwen. Non, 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 bon, ou pa ka voye tèt ou ale, monchè. Ou poko ka ale, monchè. Bon, fò w fiyanse, fò w marye. Mwen menm, m ap voye ale. Tèt mwen. Men isi gen tè, pastè. Oh wi. E pa e tè sèlman m ap gade. Se tè. Waw. E pa mwen menm non, e tèt mwen. Isi poko fin bati non. E pa tèt ou m pale, e tèt mwen. Men tout anndan se kay tou. Ok. Lè w rantre la, yo nan chak ri yo rantre. Wi. Gen anpil gwo kay. Anndan. Waw. Mwen di ye, mwen di yo ye. Kote ta soti. Konnen deyò kote biznis yo ap gade sou wout la. Ok. Men si se pou tè, on moun ou ta bezwen achte tè, se isit ou achte. Wi. Tè mete la epi M chante lè w chante bezwen ya. bati ou bati E kote ta sou mwen. yon gwo chato nan mòd moun yo. Men si yon moun gen 50 an, ou pa ka achte tè la non. Bay bay tan pou bati a, w ap gentan vin granmoun. Ou p ap gentan enjoy. E pa vrèman pas. Pitit li. Pou moun vin achte 20 an pou gen pou vin achte la. Ok. Paske avan peyi a gentan fin, you know, bati pou tout moun nou k ap desann. Non. Ou p ap ka enjoy li, ou p ap gentan enjoy li. Ou dakò avè m, pas? Fò ta bati kay la non, e non. Wi. Epi li pa granmoun. Ki moun? Epi pastè a pa granmoun. Pitit pastè a? Non. Sa yon lòt bagay n ap pale blan. Madan pastè ki di ou ka achte kounya, but m di, si w gen 50 an, tankou mwen m gen 47 an, right? So, si m vin achte yon tè la pou m di m pral tann pou m bati, m p ap gentan Se la pou la bati l, wi. Wi, e la pou la, wi. Si w tann, ou p ap gentan Si w tann, ou p ap gentan jwi l. 47 an, at least m rete yon 55. Konprann? Ou pale twòp, ou pa janm konnen non, paske Bondye ka pou kòk ou. Wi. Bondye ka di l ap fè w fè. Jezi konn bay, wi. Jezi gen plan pou chak grenn pitit li. Wi. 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 Linèt la. Blan, madanm ou vle w retire linèt la paske. Ah, se yon kou konsa tou. Nene chéri. M ap pote yon kou konsa, nene chéri. Paske n ap mete yon kou konsa. Pa nou ap mete yon kou konsa. Pandan n ap pale polis la, mon polis kanpe yon moun. Se sa, wi. Alo? Isit yo, yo kanpe w fasil. Y ap speed. E mwen menm, Ou bèl deja. m ap gade, W ap mete linèt ou, w ap speed la desann 55. Oh, li te 70 avan? Li te 65. Oh, yo desann li. E sitou nèg sa yo pa gen anyen pou yo fè. Yo pa bizi. Konprann? Alo? Yo kanpe w plis lè ke w ap fè dezòd. Wi, wi. Alo? Depi w ap speed. Yeah, yeah, anpil. L ap di yon bagay la, l pa vle moun tande. Menm moun nan telefòn nan pa tande. Mezanmi, m sorry, mezanmi, m ale, m ale, men m fè m mal. Ah, bon. M ale, a pita. Wi.